Sou platfòm Kabrit Info Plus la, ebyen jounen jodi a nou bèl e byen prezan pou nou kapab konstate kòman bagay la li menm li ye. Donk nou wè maten an la e l ap pentire e koulè ble e wòch yo. Men èske gen lòt bagay kòman nou pral fè apre penti la? Alò, an nou pral fè sa ansanm avèk li kòm dabitid pou nou konnen kisa bagay la li menm li ye jodi mèkredi an. Bonjou Fòmòn, ou sou platfòm Kabrit Info Plus. Kòman bagay la ye pou maten an? Mwen m salye, m salye tout moun k ap gade videyo sa e m di nou bonjou e bonswa tou. E m remèsye nou pou travay n ap fè. San nou menm travay sa pa t ap posib. Maten an la Fòmòn, nou wè ke w ap pentire e wòch yo an ble, men avan nou ale pli lwen, se konbyen jou ou gen depi w ap fè travay sila? E w ap gade espas la, li te sal. Wòch yo te rantre anba tè epi m lave l, m pa konnen m ap repentire wòch yo. Men si m te gen penti wouj e blan, m t ap pi alèz paske se pou Nwèl la m ap bat m fè espas la tounen yon jan. Aprè m ap plante flè toupatou, lave ti plas yo, fè bèlte. Jis pou Nwèl la, pou yon moun vin nan espas la ap santi yo alèz. Paske lè w di Nwèl, ou di kè kontan, ou di lajwa. Se nesans de Jezi, nou tout konnen sa, nou pa kite pase nenpòt ki jan. E penti solèy la se yon penti ki la byen lontan. Se sèl li m te gen, se madam MB ki te ban mwen pou premye ti plas nou te fè. Nou te pentire, epi rès rete m sere. Paske m konnen m ap bezwen yon jou, e si m pa t sere, m t ap trè tò paske m pa t gen la. Se gras a li ki fè m kòmanse travay sa la. Alò, w ap pentire tout wòch yo an ble, men ou pale de penti blan. Wi, si m te gen blan, m t ap fè ti chema, e bagay, fè l pi bèl. Paske lè l ble senp lan, li manke eklere. M t ap fè ti chema, make Joyeux Noël. Bon, bagay, ou konnen mwen m fò nan sa yo. Epi se penti a m poko jwenn. M ta wè dèyè kawotchou m fè ti chema, men m poko gen penti. Men si m te gen penti blan, wouj, pa penti Nwèl, sa e klè. Men èske Fòmàn prevwa fè yon fèt pou e nan kanal KPK pou Nwèl la la? Men sa k fè n ap prepare la, gen aktivite k ap fèt la pou 25, ap gen kado k ap bay. E men mwen sa m la pou m fè se fè pwòpte, fè espas la reprezantab epi lè moun nan vini, epi yo santi yo alèz paske kanal la se li k fyète tout Ayisyen nan moman an la. Paske si Ayisyen pa t konsekan, nou pa t ap ka fè kanal. Batay tout nou wè la, e batay sa pou 21èm syèk la. Sa vle di, zansèt yo te fè batay 1803, e pa vre? Arive 1804, nou menm batay nou fè se 2023 la. Tout Ayisyen mete men ansanm, sa k ka bay manje, sa k ka bay dlo, sa k ka bay sante yo pou sa reyalize. Sa vle di, si w kite sa pase an ven, tankou wè ke lave men si atè nou te fè. Sa k fè ke mwen m ap toujou la nan espas la, nan bon tan kou move tan, w ap wè mwen m toujou la. Sa vle di, se pa lajan m bezwen jwenn pou m la. Depi m te gentan di m ap la nan bon kou move tan, m ap toujou la. W ap wè ke m te gen yon ekip, w ap wè se sèl mwen ki prèske la, paske nèg yo, depi pa gen mwen, ou p ap twò wè yo, paske fò yo chache lavi a nenpòt jan. Ou pa ka kont opinyon moun, paske tout moun la pou viv yon jan. Men nan ka sila, chak jou Fòmàn nan deside bay tèt li kòm volontè pou l travay nan KPK. Men ou konnen nou pa ka pa pase san nou pa mande w kòman vant lan jere tou sa. A, vant lan jere, paske mwen m gon bagay m kwè ladan. M kwè nan travay epi m kwè depi m leve m gen sante, gras Bondye m di mèsi. Sa vle di ke grangou, depi m ap wè jan m ap travay la, m poko men depi maten, tankou wè m wè li pa anyen pou mwen. M gentan pa abitye sa. Se bat m ap bat m gentan fini. Mwen e konsa m ye. Sa vle di, menm si w pa manje, tankou m wè manje a pou yon mèd pou mwen paske nou menm an Ayiti nou gentan abitye ak sa paske lè nou di n ap fè peyi, fò nou fè l. E w ap wè Ayiti se gen granmoun se a 9 è di swa yo fè yon ti manje lakay ou. Sa vle di mwen si m bwè yon dlo, gen moun ki te ka bezwen bwè ki pa ka, gen moun ki lopital, gen moun ki nan prizon, mwen Bondye ban m sante m ka mache, m ka travay. Si m bèl travay se paske m ap fè yon travay pou peyi m, sa vle di ke m pa ba l an twò bèl montaj, men m te ka jwenn travay m travay wi. Men nan ka sila, e nou wè ke Fòmann se mache mete flè nan kanal la, se yon fason pou l mete bote, pou l mete yon lòt vizaj, men di nou non èske Fòmann te pa te pran yon ti kou agwonomi tou sa? Non, nou pa fè agwonomi. Lè fini ankò tou, pifò jèn ki aprann bay agwonòm, se materyo de konstriksyon yo gen Ayiti. Pifò, yo p ap travay latè, yo p ap fè anyen. Non, la, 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 ou fè m ri vre. Wi, se ye, m wè pifò jèn konsa. E poutan lòt peyi yo, depi yo di w aprann agwonomi, leta ba w èd, gen boutik agrikòl pou w aprann pou w ka travay latè. Men Ayiti, moun nan aprann sa, genlè pou fòm. Lè y fè materyo de konstriksyon, fè otèl, fè lòt bagay, yo p ap travay latè. Mwen m pa t aprann. Tout sa m ap fè la, se pwòp konesans Bondye ban m. Epi tou, konsèy. Ou ka m ap plante lè w di m mal plante, mwen sa jan w di fè la konsa m ap fè l. Sa vle di m pa otonòm nan sa m ap fè, paske m pa t fèt tou konnen, se moun ki pou aprann ou. Sa vle di tout sa m ap fè la, ou ka wè la sa m t ap pentire la, yon moun ki ban m konsèy kòman m pentire ki fè m pentire. Sa vle di ke tout bagay yo fèt yon jan, sa vle di ke mwen pran konsèy a tout moun nèt. Mwen timoun, depi ou wè m ap fè yon bagay ki pa bon, di m chanje, mwen m chanje. Men èske tankou e pa rapò de tout travay ke w ap fè sou kannal Masap la, kòman BSAP yo konsevwa sa, sitou nou konnen se BSAP ki gen kontwòl teritwa a nan men yo. Men kòman BSAP yo konsevwa travay ke w ap fè sou kannal la? E pou BSAP yo, yo felisite nou paske BSAP se menm jan ak nou wi, se benevola yo la nan espas la. Yo fè ta tout sa yo gen pou yo fè paske yo sekirize espas la. Sa vle di ansanm n ap avanse, paske sèl yo pa ka. Si yo gen zam, e pa ou ki pou bezwen mete zam nan atè pou y bale, pou y fè lòt bagay. Fò gen lòt moun nan espas la ki konprann, ki konprann ki ka fè. Sa vle di ke BSAP la pou sekirize nou menm, nou de a dwa BSAP n ap bale, n ap fè pwòpte, men nan prensip yonn pou lòt. Men alò nan moman sila, si ta va gen yon moun, swa ki ta va chwazi di bon, l ap ede fòmann peye yon kou pou agwonomi an, èske sa t ap fè w plezi? Gen plizyè moun ki panse a mwen pou m aprann yon bagay, men ou konnen kòman peyi a ye. Aprann nan se yon, se sa k fè ke m pa t fini lekòl, se paske manman m mouri, papa m mouri. Se tankou se mwen ki ba tèt mwen. Sa vle di, si w lekòl ou grangou, ou p ap aprann non. Ou pa konn sa. Ou twò son pwen ki enpòtan la. Sa vle di ke m ka bouke tè aprann vre, m gen volonte m aprann. Men nan peyi Ayiti jan ye la, ou plis kwè nan travay pou w gen lajan dirèk pito. Sa vle di, aprann agwonomi an, men fò m gen nan men m tou pou m manje, pou m bay. Ou pa ka ale santi fò, ou pa ka ale nenpòt jan. Fò w fre w nenpòt jan, ou pa konprann non. M konprann, m konprann. Epi tou, se yon jèn moun ou ye. Epi tou, ou pa ka tou ale lekòl la grangou. Sa vle di ke sa k posib la pou pifò jèn Ayiti, se travay dirèk la. Sa vle di ou mete yon jou ba w lajan dirèk epi w manje. Men, anpil jèn pa fè ekonomi. M pa konn sa k koz sa. Mwen, m poko nan travay, m fè ekonomi pou tèt mwen. Men mwen, m gen vizyon ekonomi, paske si w ap travay, fò w fè ekonomi pou demen. Fò w panse a demen, fò lè w gen avni w, kòman li ye. Men e nan videyo sa jounen jodi a, e n ap fè e videyo ansanm avèk ou, men ou touche yon seri de pwen ki vrèman enpòtan e ki menm fè m sezi tou. Men, ki mesaj ou ta anvi kite pou jèn jounen jodi a, donk, malgre yo al aprann yon seri de metye pwofesyonèl, men yo pa travay sou yo, pito al fè materyo de konstriksyon e fè yon seri de djòb jis pou yo pa travay di? E majorite jèn Ayiti kounya, yo aprann bèy yo pou fòm, pou fè djòlè. Yo di yo t aprann, yo ba yo fich agwonomi, bagay, men sa yo t aprann. Men, jèn pa travay vre. W ap wè jèn nan, li soti, li kite tè andeyò k ka fè manje, li vann li, li vin achte yon moto nan bouk li fè taksi, epoutan tè sa te ka fè l milyonè menm. Paske agrikilti se premye baz yon peyi. Moun nan gon manman bèf ki ka fè piti, li vann li pou l achte yon moto, li vin fè taksi nan bouk. Pandan bèf sa, li te ka fè l fè konbe de kay, konbe de biznis. Sa vle di ke depi de baz de la, ou gentan wè ke jenès la pa panse, sa vle di jenès la plis kwè yo pè solèy, epi yo toujou di ke yo vle, tout moun ki vle rich e san fòse, w ap mouri san malad, sa e klè. Ebyen, m panse ke moun yo te kontan resevwa fòmann jounen jodi a sou Kabrit Info Plus. Men nou pral bay moun yo yon lòt ti bagay ki pi dous, kote ke pandan fòmann li menm l ap pentire, nou pral pase dwòn nou pou nou pran imaj la an gran plan, pou nou moutre moun yo kòman fòmann li menm li deside travay. Men avan mwen ale, m ap di tout moun tanpri souple, e antanke yon jèn ki deside bay tèt li kòm volontè, l ap travay benevola sou Kanal Masak, tanpri pase men wè l pou fèt Nwèl la, paske sa t ap fè l plezi anpil. Paske m bezwen ak de Nwèl, plizyè ti aktivite pou fè la. E m bezwen fè ti fèt pou timoun pase e pa sèl mwen, m pa bezwen sèl pou tèt mwen, tout moun ere. Tankou timoun yo se avni nou wi. M bezwen fè ti fèt, ba yo ti kado, ti pope. Ti bon, sa m ka ba yo, men m pa gen. Men si yon moun wè yon bèl aktivite, li ka vin fè, m ap kapab sipòte jan m kapab. Paske sa trè enpòtan. Ok, ok, ok. M panse ke moun yo tande. Men èske tankou ou pa gen okenn, ou pa gen lòt pwojè pou ou ta va fè nan fèt, pou fèt Nwèl la nan Kanal Pou fèt Nwèl la se ti aktivite. Ou konnen depi ou di Nwèl, ou di aktivite, ou di kado. Men se ki jan d'aktivite konsa, pa egzanp? Sa vle di, m pa ka twò bon. Se ti kous ze, ti kous sak pou fè, men fò gen lanmou. Paske yo pa byen gen anpil, paske bèy yo pa twò kòdyòm. Sa vle di ke nenpòt sa yo ka fè nan fason y ka. Se 5 timoun w ap pran, w fè ti kous sak, ti kous ze, chak gen yon bèl kado. Epi lajwa, kè kontan, epi yo fini bèl akolad. Pou nou di, nou te fete nesans de Jezi an byen, paske nou konnen ke Granmèt la te fèt, nou pa dwe fete nenpòt ki jan, nan salte, nan bag goumen, ying yang, pa yon bagay konsa, se kè kontan nou bezwen. Ok, mèsi frè mwen. Nou pral pase dirèkteman nan priz dwòn nan, e rete la zanmi. Bon, lejitimman. Fè tankou w ap sot sou bò w ap vini ansanm ak Bouk al fè sa m tanpri. Kote m vini? Ala ke.